Bonjou, bonswa tout moun, sa pral depann nan ki lè n ap pral gade ti videyo sa. Enben, mwen vini avèk pwodui sa pou nou ki rele Lip Enhancer, ki se yon pwodui ki fè bouch ou pran volim. Sa vle di mesye, medam ki twouve ke bouch yo twò gwo, sa ki ta renmen pati anlè bouch yo vin pi gwo oubyen pati anba nan bouch nou vin pi gwo, enben, pwoblèm nou rezoud, n ap nèke ale sou entènèt, monte sou entènèt, n ap tape www.aliexpress.com, epi n ap tape Lip Enhancer. Donk, n ap jwenn pwodui sa, se yon pwodui ki pa twò chè, se yon pwodui ki ekstrèmeman bon, li p ap ba w okenn alèji, li p ap ba w okenn pwoblèm, li san efè segondè pou w kapab bay bouch ou volim ke w bezwen. Donk, si ou bezwen yon rabè sou pwodui sa, ou prale sou paj TikTok mwen an ki se La Déesse 85, La Déesse en un seul mot, La Déesse 85, w ap wè link AliExpress lan, w ap klike sou li, w ap jwenn yon rabè de 5 dola ameriken, kèlkeswa peyi ke ou twouve w, enben pwodui sa li disponib pou ou menm, w ap kapab jwenn li sou AliExpress. Se pa sèlman pwodui sa ki genyen, gen yon pakèt lòt pwodui ankò ke m espere ke ou menm k ap gade ti videyo sa, w ap kapab pwofite de li, oubyen fanmi w, zanmi w, antouraj ou ap kapab pwofite de li. Enben, n ap di tout moun mèsi deja dèske ou ale pran pwodui pa w la sou www.aliexpress.com e ale sou TikTok, sou paj La Déesse 85, pou w kapab jwenn 5 dola rabè a. Mèsi tout moun. N ap wè nan yon pwochen videyo. Bonjou, bonswa tout moun. Sa pral depann.